li ye. Admeton m te fè twa pitit pou twa papa. M te ka toujou fè l, wi, sa k genyen. E twa kòb ki t ap rantre nan men m. Si pa t gen de ladan yo ki te yon malpwòpte menm jan ansanm avèk ou. Sèlman m pa Fednaelle nan pou m ede a non sèlman. M pa Fednaelle non. Si w bezwen anmède m parèt vrè vizaj ou pou wè avè m. M pa Fednaelle, m ap tou di nou sa cheri m nan. Al fè fek paj vin pale tenten anba live mwen pou nou bagay. Depi m sispèk se nou m ap rive. Depi m sispèk moun nan m ap rive sou li. Nou genlè panse m bay piyay. Humm. Se sa m te ka di w rale kò w la. M pa bezwen grenn views ou a mwen menm. Pou ta wè w ou fanatik. Ou la se zen w ap vin kreye se betiz w ap vin di anba bagay moun. Mwen anba bagay pa m nan kontwole w. Kontwole w. Met vrè vizaj ou deyò paske menm se vrè vizaj mwen k la cheri nan. Vrè vizaj mwen k la. Ou pa wè non bay, ou pa wè non bay e paj ou a, ou pa wè non ba li, rien que rien. Mwen pa fè live, mwen sot kote w sòti avèk fake paj ou a vin pale tenten. Pou pa parèt vizaj ou. Parèt vizaj ou. E vrè vizaj ou pou parèt moutre w bagay. M chèche konn kote w ye m rive sou ou. M pa moun ki pral moute sou rezo sosyo pou ki vin fè zen a moun non. M pa moun sa yo non mwen menm. Zen m se dèyè rezo sosyo l fèt. Mwen menm sou rezo sosyo a mwen menm se afè sinema mwen regle, afè atis mwen m regle cheri m nan. M ap bwase zen avè w cheri. Sot kote w soti w ap vin pale kaka anba afè m. Eskize m wi fanatik yo. Yon moun pa bagay mwen, moun pale tenten. Sèl bagay wè map tou di sa cheri nan live sa map fè a la. Yon moun ou ta gen pwoblèm dèske m fè live sa pou bagay koze pitit nou an, si w santi w fache cheri m nan, wè avèk mwen anfas. Map baw nimewo, bon map tou bay nimewo la, 34 75 49 67, chèche wè avèk mwen anfas pou n jere ti tèt zen an. Ok. Deja mwen menm lè m tap fè lè m tap fè e live mwen an dimanch se afè nonm mwen m tap regle m tap fè live mwen avèk nonm mwen ok paske samdi an te fèt li dimanch nan m te fè live nou nou tap pran plezi nou se ti diven nou ti chanpay nou nou tap bwè on parèy ou sot kote l sòti li vin rele nan live mwen pou l vin pale chet kòm e sa li konsène. Tout moun, paske tout moun ta renmen konnen si Lion gen pitit, vrèman vre, li te konkli nòmalman ansanm avèk mwen. Kounye a mwen ap vin radote la. Si se dyòl ou, ou wè gen move sant anba nen w. Chèche yon sitwon tande. Antoulèka, m ap fout redi l ankò. Kit Lion ta gen 50 pitit, Fedna pou yon stil ansanm avèk li. Pou la moun sa yo e de moun yo ki renmen. On moun ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen nan zen avèk Bebou, ou pap ou pap nan zen avèk Bebou sou rezo sosyo cheri. Banm baw nimewo telefòn mwen 34 75 49 67 chèche wè a relem nan telefòn fè zonbi relem nan telefòn pou wè avèk mwen sèl sa map redi nou ankò m pa Fednaelle cheri m nan. E Fednaelle kap ba nou piyay li kore nou ap gade nou nan je konsa mwen m pap konnen m gade nan je cheri m nan epi gade si nou bagay met kò nou de kote. Olivier Line, ou wè manman w la? Ou wè manman w la? Hein? Èske w wè manman w la? Di m si w wè manman w la. Manman w pa nan liy nan la tande, pa ekri l anba live mwen an. Si gade ebyen si son zonbi nou pap janm tande la jamè. Si son zonbi li ye nou pap janm tande la jamè a jamè a jamè. Li gen jiska 6 è. Si 6 è ou wè l pa monte cheri m nan, djòl li ap tou zipè a jamè. Menm sou paj li a wè, menm sou paj li a menm yon foto nou pap janm wè l lage. Non, m pap efase live la, m pap efase l. Live la ap ret la. Bonswa M Joadeline. Bonswa, bonswa mes amours. M rele misye wi Lynn, m rele l m pa ka jwenn li. Bon, m pa wè a ki enterè mouche sa te rele nan live la pou l ap pale de pitit mwen. M pa wè a ki enterè. Moun yo konn kwe, yo pa konn kache. Ah, ou wè sa tou, madam Opon. Ou wè sa tou? Moun nan moute nan yon live, li fè konnen ke, deja, m fè live mwen, m pa t fè l pou bagay li an. M fè l pou afè pa m, a mari m. Li monte, li fè konnen ke Lion gen pitit, Lion ap kache. Bon, m pa gen pwoblèm. Premyèman, dam nan, jan l poze l kesyon, m pa konn non dam nan. Pou l defann tèt li, li di dam nan se zanmi fiyanse l. Li fè konnen sa Lion ap fè a pa bon, l pa jis, li konn Lion lontan, yo t ap travay menm kote, e Lion konnen l tou. Lion pa konn mouche a. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, kote Lion t ap travay la, Lion voye foto misye ale, yo pa menm konnen l menm. Mezanmi o, kòman Ayisyen menm fè konsa menm? Li pran blokis Chicago, Caroline, ebyen ok. Gad pliye la. M gentan voye l ba li deja. Wi. La belle Capoise. Se pa mwen pou mete yo deja. Al rele l mwen. Mwen, yon bagay m pa ka konprann. M ap fè yon live, mwen pa fòse moun vin anba live la. Yon moun ki vle vini, ou vini. Ok? Men si w vini, ou rete la an silans, ou pa nan kòmsi deranje moun. Sa se yon pwoblèm li ye? Se sa m bezwen konn. Èske se yon pwoblèm? M pa wè rezon. Ou santi sa deranje w, jis pa gade l. Jis pa gade l. Sa sa ap deranje w? Se entènèt ou ap boule. Al gade yon lòt bagay. Wi, yo pa fanatik men depi yo tande non yon kote, yo la. Men mwen nèk tag Lion sou IG e nan live la aprè midi an la, men yo gentan la. Yo pa fanatik li. Yo pa fanatik Fednaelle. Poukisa w oblije la pou w vin di betiz, pou w vin deranje moun? Non, je suis occupée avèk. Poukisa w oblije ap fè sa? Kisa sa genyen? Wi, wi Junia, nou konn pitit e bò katedral. Antoulèka, jodi a la, assieds-toi donc. Jodi a la, sa ap tou fini la. Assieds-toi. Jodi a sa ap tou fini la. Afè bagay moun ap vin di oh Lion gen pitit, gen pitit lan, bullshit. Bullshit. Nan, Lion pap pale, Lion ap swiv, paske Lion te vle l monte. Li te, gade, li di l ap vin ak manman pitit Lion an, men li te sipoze vin avèk li yon fason pou l te la. Fòk li te la. Ah wi, son hit l ap chèche. Enben, si moun sa, bon, moun k ap bezwen de bagay sa yo, men si w kwaze avèk Lion an Fedna, yo genlè ap rache w a manchèt. Gade zen! Pou sa bagay la ye la? Tèt chaje. Kòmsi w rayisab ki rive lwen konsa? Bon, Lyon li menm li bezwen timoun. Lyon li menm li bezwen timoun. Pandansetan, mouche a vini, o, wè si dam nan te vin aprèmidi an la, menm aprèmidi an, Lyon t ap chèche konn kote li a pou l t al jwenn li, pou l planifye ansanm avèk li, pou l mennen l al fè ADN pou timoun nan. Chérie, je suis occupée, pas maintenant. Jan l pase, m ba w nimewo telefòn mwen wi pou si w vle rive sou mwen, 34 75 49 67. Ou ka rive sou mwen. M ba w nimewo m wi. Ou ka gade, avèk nimewo a ou ka fè sa w vle. Kote w ye ou ka rele m vin jwenn ou, ou ka fè zonbi rele m, ou ka fè tout sa w vle. M ba w nimewo telefòn mwen cheri m nan. Sof ke m ap redi sa ankò. M pa Fedna non. Ok. Ale. Atò cheri. Baby Sen! Ou pap ka konprann fòm bouch mwen non, paske m pa egare menm jan avèk lòt yo. M pa egare, ou pa gade djòl mwen? E konsa tou, anndan m ye pou l manje nou tou. Wi, nou wè sa tou, lè l t ap di radote a, l te la byen bonè, men kounye a la, E cheveux manmi, e bouda manmi.